M ap salye tout moun, non pa m se Doktè Carl Nathan, se mwen ki responsab sante Jolibwa ki se jèn gason ke demwazèl la te gaspiye tout po l anba kout igwaz poutèt on ti plat manje yo te pote pou li chak dimanch. Donk aktyèlman la, daprè dyagnostik nou, sante misye pa bon menm, paske depi menm sware a misye rive nan lopital la, do misye ap fè sòs. E misye ap soufri li pa janm ka dòmi. Kòman evolisyon sante Jolibwa ye? E n ap di w nou te oblije fè apèl ansanm avèk tout espesyalis nan lopital la pou te pote nou sekou nan blòk operatwa la. Donk aktyèlman la sante misye prèske stab paske nou te oblije retire premye po a. Paske depi lè misye vin nan lopital la, depi avanyè la, anojou, se sòs sèlman do misye ap bay. E aktyèlman, misye gentan pase plis ke 150 dra ki gentan sal, do misye sal yo nan lopital la. Donk, mwen menm, Doktè Carl Nathan, m ap fè tout sa ki nesesè pou misye pa domaje. Se sa k fè gon seri de medikaman ki trè bon pou lè moun yo chanje po. Pa egzanp, nou preskri misye Anafranil, ki se yon bon konprime, e nou preskri misye Erix, e gon lòt ki medikaman lwil ki vrèman bon, sa vle di lè w gen kò donnen, pou kò a pa donnen, nan ka misye a, ki se grès koulèv, m preskri misye grès koulèv, agase matlòt tou, m panse k ap trè bon pou sante misye. Wè vakabon.